Egzèsis sa ap ede w anpil, ou menm tansyon ateryèl ou pa janm vle desann, tout sa w pran, tansyon an rete la, ok. Si w se yon moun tansyon w depase pli ke 150 prèske nan nenpòt 180, ou a risk pou fè yon stroke, ebyen ou ka fè egzèsis sa chak 2 zè de tan. Pwograme l nan telefòn ou. Si w te fè l a midi, 2 zè, 4 è, pwograme l nan telefòn ou. Men si tansyon w pli ba ke 150, ou wè l ap monte nan 130, 140 konbyen, ou ka fè l chak 4 è de tan, still pwograme l nan telefòn ou. W ap bezwen yon kote ou chita a vrèman kalm, ok? Epi, ou pral fè egzèsis sa, ok? Egzèsis sa nou rele l an anglè deep breathing. Atansyon, si w se yon moun ou fè maladi chronic obstructive pulmonary disease, maladi poumon, ou pa kapab fè sa ke m pral montre w la, men gen yon lòt teknik m ap ba ou si w se yon moun, pa egzanp, ou fè bwonchit, e maladi anfizèm, ok, so ou pa kapab fè egzèsis deep breathing nan, li p ap bon pou ou. Kounye a ou pral vin gen plis oksijèn rete, plis CO2 rete anndan, ki pa kapab soti, li p ap bon pou ou, ou pral santi se toufe w ap toufe. Kijan egzèsis lan ye, ok? Ou chita kalm. Ou ka fè l de 2 a 5 minit, pa plis ke sa, nan entèval ke mwen di w lan. Ok? Ou fin fè egzèsis lan. So, chak fwa ou fin fè li, ou kapab kontwole tansyon apre yon 30 minit. Pa kontwole l touswit, paske ou konnen ou fèk fin fè egzèsis lan. Men si toutfwa, ou fè maladi tankou o nivo poumon ou, tankou bwonchit jan ke m di w lan, ou gen pwoblèm anfizèm, ok? So, dans ce cas là, ou pral itilize bouch ou. Nou rele sa an anglè pursed lips breathing exercise, ok? So, ou pral fè sa konsa. Ou p ap kenbe l pou lontan. M kapab di 2 a 3 segond, pa kenbe l, paske ou deja malad nan poumon. Poumon ou pa vrèman vantile, pa menm kapab ouvri, fèmen. So, ou pa ka kenbe l pou lontan, ou kenbe l twò lontan, kounye a w ap vin gen twòp CO2 rete o nivo poumon. So, se konsa w ap fè l. Lè w ap lage l, ou kenbe l pou lontan, ou fè. Sa se si w malad nan poumon. Men si w pa malad nan poumon, jan w wè m te montre w okòmansman, se konsa w ap fè l. Epi w ap gade tansyon w vin kontwole, w ap fè egzèsis lan chak jou konsa. So, kè w ap kontan, san w ap sikile byen, epi w ap wè tansyon w vin byen kontwole, guys. Anyway, m ap kite nou la, non pa mwen se Nurse Kadou. Fè egzèsis lan, guys, li trè enpòtan, yon bon egzèsis li ye. E m gen pasyan m, doktè konn menm order egzèsis sa pou nou fè ansanm avèk pasyan sa yo chak 2 zè de tan. Ou konprann? Trè enpòtan al fè egzèsis lan, guys. Relakse. Bye bye.